Bonswa tout moun, jodi a DJ pote kèlke konsèy pou chak grenn moun ka viv USA. Viv USA pa yon bagay ki izi guys. Li pa fasil anpil. Ou menm ki pat konnen viv USA kòman sa ye, m ap di w pran tèt ou. So, fè sa granmoun ansyen ki di w fè isit yo. Aplike yo, al lekòl pou demen, pou pa di ke si m te konnen. Nan viv USA, pa gen anyen ki easy. Guys, viv USA, se kòmsi ke ou ta viv nan flanm dife e chak tan w ap rele ke men w ap boule. Se vre ke USA pote yon pakèt opòtinite anpil, men gen anpil nan nou ki pa konn kòman ke pou n sezi opòtinite sa yo pou n pran yo. Si w ap fè yon kalkil atravè de tout sa ke USA gen anndan l, li gen bon e movèz. But se ou ki pou konnen ki kote ke w ap mete pye w pou ka jere vi pa w. Nan USA, chak grenn ti bagay ke w pran pi piti, enben demen li ka vin yon gwo bagay. Guys, m ap di nou sa. Pran tèt nou lòske n ap fè zanmi nan USA. E konn kijan ke tou n ap aji. Guys, m ap rakonte nou yon istwa ki rive m trè byento. Bon, ban m fè l depi preferans kounye a. M sonje ke pa twò lontan ke mwen menm ak manman m te deside pou n t ale Florida. Pandan ke n ap viv nan lòt state san m pa bezwen site. Dezyèmman, m pa t konnen ke si lisans mwen te suspended. Li vrèman difisil pou konnen ke èske lisans ou suspended ou pa. E m te pran machin pou m kouri anviwon de 17 èdtan pou m te ale Florida, akote ke m ye a. Pandan ke m ap pase Georgia, vin arive ke polis kanpe m paske m t ap fè speed. Ki speed de kwa? 80 m t ap fè sou wout lan. Pa menm 90. Paske wout lan te fè m konnen ke m sipoze fè 60. Men, wout yo tèlman se yon wout ki vrèman diferan, sou menm wout lan e menm liy lan, ou gen dwa wè yon ti tan ke bagay yo chanje di pou fè 60. Yon ti tan bagay yo chanje di pou fè 70. Sa vle di ke nan menm wout la, gen plizyè speed ke yo, gen plizyè speed ladan l ki ap di w fè a chak kote ke w rive. Bon, machin nan pa t tèlman gen bri, men mwen ak manman m nou t ap pale. Konnen nan aswè a lèske w ap pale, so vin gen bagay ke w pa vrèman kontwole depi w kontwole wout lan epi ke w ap prale. M te rive, pandan ke m ap pale ak manman m, m te rive ap fè 80. Polis kanpe m poutèt sa, epi yo fè m raze nan mitan wout lan. Lòske m kanpe nan mitan wout lan epi polis lan vin kote m trè jantiman, epi m te mete men m sou volan. Epi li di m konsa ke m oke, m mèt retire men m sou volan e pou m ba l pyès machin nan avèk lisans mwen. M te oblije ba l pyès machin yo avèk lisans mwen. Apre kèlke tan, li antre nan machin ni, l al tcheke. Apre, lòske li sòti, li di konsa ke lisans mwen an ekspire depi yon bon bout tan. Pandan ke m pa t janm konnen si lisans mwen ekspire. E kote m ye a, polis pa janm kanpe m, jan ke di m si lisans mwen ekspire e m pa gon kote ke yo pa voye okenn lèt ban mwen fè m konnen ke lisans mwen ekspire. Poutèt sa, polis la di konsa ke l ap pral avè m nan, swadizan nan yon gadavi. Yo oblije m ale nan gadavi a. Nan menm jou a, yo te mande ke pou m te peye yon kòb pou yo te ka mete m deyò e pou m te ka kontinye wout la. Menm kote an, Nou peye prèske 1100 konbyen dola pou yo lage m. But mwen menm ki panse ke tout bagay fin oke, so m peye tout kòb sa, ou konprann, ke m pa gen kòb ke m pral peye ankò. Apre sa, m te pran avyon pou m te retounen kote m te ye a, manman m t ap rete e Florida. Apre kèlke tan, lè m rive, m ale, paske moun yo te kenbe lisans mwen, lòske m ale pou yo kapab ban m lisans lan nan DMV, kote m ye a, menm kote a, yo fè m konnen ke lisans mwen suspended, fò m peye yon 250 dola. M pa t ezite, m peye 250 dola. Bon, yo di konsa ke fò m tann yon semèn apre sa pou m ka al pran lisans mwen, guys. Menm kote a, m fin la, m fin peye l, epi m ap tann yon semèn. Apre kèlke tan, yo voye yon lèt ban mwen ki pou m al nan kout. Pou ki rezon? Paske lisans mwen te suspended. E dezyèmman, m te gen yon ti sè m nan machin nan ki t ap dòmi, but ki pa t gen seatbelt paske li t ap dòmi. E m te gen yon lòt ti piti ankò, yon ti piti, yon ti sè m ki tou piti, ki te nan chèz, nan chèz bebe, li menm li te gen seatbelt. So, premyèman, yo chaje m paske m t ap speed, e dezyèmman, paske ti sè m nan pa t gen seatbelt, e twazyèmman, paske lisans mwen te suspended. Pandan ke w panse bagay yo fini, enben se atò bagay yo ap kontinye. Ou pa janm konnen kote bagay sa ap rive. Se yon fason pou m di ke, guys, peyi sa li vrèman se yon peyi pyèj ke li ye. Ou pa konnen kilè tout bagay ap pase byen, kilè tout bagay p ap pase byen. M ap di tout moun, mete tèt ou sou zepòl ou lòske w ap viv Etazini. Konn kijan ke w ap mennen vi pa w. Paske anpil ti bagay ou pran tou piti ka vin yon gwo bagay. Se konsèy mwen pou nou pou jodi a. Pa ezite follow paj mwen an e like li, konsa ke m ap kontinye pote bon konsèy pou nou menm. E m vle gon pi bon studio kote ke m ap ka fè e ti konsèy mwen yo pi byen. Please guys, al sipòte m. Mèsi anpil.